Sa k ap fèt, sa k ap fèt tout moun. Jodi a m vin pataje yon eksperyans avè nou kote mwen fè 1069 abòne jodi a. Senpleman jodi a. Kijan mwen fè l? Nan ti videyo sa, pa bliye bay yon like, kite yon comment, epi subscribe pou ka genyen plis enfòmasyon. Jodi a se yon gran fyète epi anpil plezi pou mwen kote mwen fè 1069 abòne nan yon sèl grenn videyo mwen lage epi mwen genyen 1069 moun ki abòne. Donk, pou tout youtubè yo, genyen 5 fason ou ka genyen plis abòne. Premye fason ki sa li ye, se kolaborasyon. Kolaborasyon ki sa sa vle di? Se lè w fin kreye paj ou an, ou kolabore avèk moun, ou familyarize w, sa vle di ou al abòne avèk chanèl pa moun nan, ou kite yon mesaj pou li, ou like, sa nou di like la ki se j'aime videyo li yo, gade videyo li yo, epi moun nan back, ou pa menm bezwen di moun nan pou l back, ou konprann? Dèske li wè ou comment, ou like, epi li gentan konnen fò li ba w love la. Dezyèmman, kisa li ye? Se kreye oubyen mete sou chanèl ou a yon bèl vizyonaj. Vizyonaj la kisa li ye? Se anbeli paj ou an, se mete yon bon kontni, oubyen fè yon bèl videyo mete kote ou kapab eksplike, ou kapab kreye yon kontni, m pa bezwen konnen de lavi, menm lè moun nan pa konprann pawòl w ap di a, men jès yo kapab ede li. Twazyèmman, kisa li ye? Se chak videyo w ap lage, pa lage videyo pou videyo kote w ap pran vye bagay moun, se pozitif oubyen natirèl, se kreye pwòp afè pa w. Lè m di pwòp afè pa w, gen dwa si w gen talan nan kwit manje, oubyen m te kapab di nan fè makiyaj, oubyen kreye lòt aktivite ou fè aktivite pa w. Twazyèmman, katriyèmman, kisa li ye? Ou chache moun ki popilè. Yon moun ki gen 1 milyon view, otomatikman li like pa w la, m pap ba w manti, li promo pou w an menm tan. Anpil moun pral chache konnen kiyès ou ye. Senkyèmman, kisa li ye? Se pa bay fake love. Pa bay fake love, kisa l vle di? Lè moun nan like paj ou a, al like paj li a tou. Li subscribe pou ou, fè l tou. Pa rele moun nan m garanti w, w ap genyen plis moun, w ap genyen plis abòne.